Bonjou, bonjou, bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye? Sa depann de lè nou pral gade videyo a. Depi nou wè mesye sa la, nou gentan wè se Jacques Gabriel Prod. Alò, jodi a m vin fè yon pale avèk nou fanatik mwen yo. So, m na ekskize nou te kòmanse sou yon epizòd ki te Erreur d'une femme. Alò, si nou remake nou wè nou poko lage videyo se pa fòt nou. E jan m prezante la se pa konsa m ta prezante, so se nan travay mwen ye, m oblije fè ti bout videyo a pou m kapab voye l pou nou. E sa k fè ke nou pa lage videyo jan pou nou ta lage, se koz de imigrasyon, lapolis e vòlè k ap bay pwoblèm. Nou deja konnen, e nou gen yon bèl ti peyi ki se Ayiti. Men malerezman ensekirite ap ba nou pwoblèm, nou pa ka travay, nou pa ka travay nan peyi nou jan pou nou ta travay la. So nou vini nan peyi kay vwazen an, nou deja konnen nou jwenn anpil move tretman. Alò, se pa lage nou lage nou fanatik nou yo, nou mèt konnen n ap vini pi devan e avèk videyo yo. So, n a pran ti pasyans pou nou, gen kèlke bagay n ap regle pou nou kapab ba nou bèl plezi. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt, Jacques Production? Ou anfòm? Ah, w ap fè yon ti videyo la, wi. M ap fè yon ti videyo la, m kapab pale avèk fanatik mwen yo. Bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap gade, nou pral gade videyo a. Mwen menm se Loulou Production. M tou salye tout staff Jacques Prod, Jacques Prod. Jacques Gabriel Prod. M salye nou tout, epi moun ki poko gade chanèl sa, m tou salye nou, al gade l, pataje l, abòne, fè tout bagay yo nèt. Alò, depi nou wè mesye sa la, nou deja konnen se Loulou Production. E nou gen lontan, lontan nou ta fonksyone, men menm ekip la toujou kanpe. Alò, si nou bezwen gade chanèl la, al swiv li, n ap tape Loulou Production, n ap jwenn tout videyo yo. Alò, pa bliye Jacques Gabriel Prod renmen nou anpil. E silvouplè, nou mèt toujou rete motive avèk nou, n ap vini avèk yon pil bout videyo pi devan. Mèsi anpil, guys. Alò, pa bliye, pa lage nou, toujou ba nou menm love la, n ap vini. Mèsi anpil. Pow! Sa li ye.